Bonjou tout moun, ann ale nan kizin nan pou n prepare yon manje maten kreyòl byen gou, se koupe dwèt. W ap bezwen pèsi, ten, zonyon, pwavon vèt, pwavon wouj, sitwon, tomat, zaboka, 3 ze, 1 bouyon magi e goya sazon. Yon bannann vèt e yon bannann ki pa fin mi. 2 bèl hot dog, an kreyòl nou menm nou rele yo sosis. Prepare bannann nan. Abòne avèk chanèl la zanmi m yo. Video fritay e griyo byento, rete branche. Ann pase bannann nan lan dlo, ann lave l byen vit. Mete bannann nan bouyi sou dife tou piti pou 30 minit. Piga w kriye non pandan n ap koupe zonyon an. Chèf la nan kay la. Hehey! Bon, nou pral koupe tout lòt engredyan yo. Nou pral fè yo fè ti mòso tou piti. Waw, gade yon bèl tomat. Silvouplè, abòne avèk channel la. Subscribe, like, sone klòch la e kite yon kòmantè pou mwen. Di m kòman ou te fè ze a, èske l te gou? Wouch, pla trè bèl. Kounya nou pral koupe hotdog la, nou rele li sosis, tou piti konsa. Mezanmi, ban m fè yon ti pale avèk nou. Vini pi prè, wi, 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 pwoche pi prè. Nou wè ze a? Si n gade byen, gade byen wi, nou wè ti bagay blan sa? Li rele jèm. Nan kizin ayisyen, kizin kreyòl, nou pa kwit ze avèk jèm nan ladan l. Nou jete l. Se jèm sa k ap fè ze a santi di. Koute sa m ap di nou wi, pou n pa wont. Lè nou tande yon Ayisyen ap di nou ke, o, l pa menm konn kwit ze. Se vre wi, yo gen rezon, paske fò ou netwaye ze a. Nou pral mete yon ti piman nwa. Mwen te bliye di nou engredyan sa. E yon ti sèl tou piti. E osi sazon goya. A wi, yon ti piman byen cho. Bon, men sekrè a. Yon bò sitwon nan ze a ap dezenfekte l e l ap ba l yon bon gou fre. Kite yon kòmantè pou mwen lè nou eseye l. Kounya nou pral bat ze a. Wi, mwen prefere sèvi yon fouchèt. Ann ale, ann ale, ann ale, bat ze a, bat li pou tout engredyan yo kapab mikse. Lage yon ti pèsi sou li. Ann voye yon kout je sou bannann nan, li prèske prè. Sou yon dife tou piti avèk yon ti lwil, n ap mete tout engredyan nou te koupe ansanm avèk sosis la. N ap kite yo kwit. Kounya la, nou pral vide ze a e kite ze a kwit. Piga nou brase l non. Nan moman sa, mwen vle di byenveni avèk tout nouvo abòne m yo. Tout zanmi ki vizite chanèl la pou yon premyè fwa, mwen di nou byenveni, welcome, welcome. Èske w renmen sa w wè a? Enben sa w ap tann zanmi m? Abòne, subscribe, like, kite yon kòmantè anba pou mwen. Ok? E tout abòne m yo, I love you guys, m apresye nou anpil, anpil. Woy! Ze a gentan prè wi. Ban m al prepare bannann nan. Bon, kounya nou pral kale bannann nan. E n ap pran yon kouto, pou n netwaye bannann nan. N ap retire tout ti fil, tout ti kras. Èske nou wè kras la? Men bannann nan wi. Nou pral fè yon bèl ti stil, yon bèl ti dekorasyon avèk bannann nan. Koupe zaboka an bèl tranch. Kounya nou pral prepare bwè yo. N ap fè ji zoranj 100%. E ji zoranj sa, li genyen yon vitamin C ladan l. Pandan w ap prepare manje maten sa, w ap tou bay moun ou renmen an pou fèt manman, fèt papa, oubyen anivèsè ke y ap selebre, ou ba yo manje maten sa avèk dòz vitamin C pou jounen an. Èske nou konn kisa sa ye? O, e pa l fè kafe? Wi, sa rele kafetyè. Ebyen, yon videyo kòman pou w sèvi kafetyè ap vini byento. Abòne e sone klòch la pou w pa rate l. Sitwonèl la santi bon. Te sitwonèl, li bon pou anpil bagay. Te sitwonèl la, li desann san, li ede w pèdi pwa, li koupe vant fè mal, li koupe tous, li koupe lafyèv. Te sitwonèl la se yon bon te pou genyen lakay ou e li trè fasil pou ou grandi l. Mwen gen yon videyo sou te sitwonèl, kòman pou plante l, kòman pou sèvi l, l ap vini byento, rete branche. Koupe yon bò anana e yon bò melon e dekore yon bòl de fwi konsa. Vwala! Bòn apeti! Prezante bèl pla manje maten sa pou fèt manman, fèt papa, pou anivèsè espesyal. Wi, yo merite l. Yo merite pou ancheri yo, fè yo konnen ke ou renmen yo avèk bèl prezantasyon sa. E mwen swete ke ou te enjoy videyo sa. Pa bliye pou like, comment, subscribe. E n a wè nan yon lòt videyo. Bondye beni w.